Non, refè istwa ankò. Aprè 2004, m ret Pòtoprens, m al nan eleksyon, m pèdi eleksyon. Se lè m pèdi eleksyon, m rantre Pistèl. 2004 pa fèt an 2004. 2004 kòmanse an 1999, 2000. Li fè 5 an. Gwoup 184 ak boujwa yo rantre nan batay la, lè enterè yo vin menase jiskan 2001, 2002. Dayè, m pa t Ayiti, se sa k fè m te an egzil an 2000, se paske m te deja nan mouvman pou dechouke Aristide. Ban m eksplike w sa k mete m nan, ki fè m fè mouvman sa. Premyèman, mwen menm gen motif pa m. Mwen wè kòm kòmandan Dèlma kòman mesye Aristide yo pran tè yon peyizan, yo asasinen l pou yo kab fè kote w wè yo gen inivèsite Taba la. Se sou san yon peyizan, se tè peyizan li. Yo asasinen l devan m. E lè m soti pou m aji kòm kòmandan Dèlma Taba.